Coucou mes nounous, kòman nou ye? Kòm nou kap remake l deja, se la belle Wilno ki avèk nou yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Anvan m ale pi lwen nan videyo sa, m ap di mèsi avèk chak grenn nan nou ki abòne avèk chanèl lan e ki pataje ti videyo yo. Mèsi, anpil bizou pou nou, anpil love pou nou. E mèsi avèk ou menm ki pral fè sa avan menm ke w fin gade ti videyo a, k ap pataje link lan pou ka agrandi fanmi Wilno. E w konnen w p ap regrèt, pa vre? Jodi an, kisa mwen pote pou nou nan ti videyo sa? Mwen pote pou nou nan ti videyo sa, 3 tip de zanmi ke w kap rankontre nan lavi w. 3 tip de zanmi. Ki se les camarades, les adherents, surtout les confidents. Pou m kòmanse, se kisa ki ou ka di ki yon zanmi de kamarad? Les camarades, men kòman ke yo ye timoun? Se de zanmi ke ou genyen, swa ki nan menm lekòl avè w, oubyen swa ki nan menm gwoup de travay ansanm avè w, swa ki, pa egzanp, nou nan yon gwoup de manifestasyon, oubyen nan yon gwoup pou nou tchuip, al bwè, bagay sa yo. Donk, tout sa yo se de kamarad. Kidonk, moun sa yo pa gen anyen pou wè avè w. Ti grenn bagay ki mete w ansanm avèk yo, se sa w ap regle ansanm avèk yo a. Swa pou travay, oubyen swa pou manifestasyon, oubyen swa pou nou bwè de twa gwòg lan. Se sèl sa ki lye w ansanm avè w. Pa atann ou ke moun sa yo se zanmi w ke yo ye. Pa atann ke ou pral gen difikilte ou pral rele yo, y ap la pou ou. Pa atann ke moun sa yo, jan m te ka di sa, w ap malad yo pral al wè w, sa ap trè difisil paske moun sa yo la pou ou pou sèlman sa n ap regle an, donk anyen ankò. Dezyèm tip de moun se les adherents. Kijan tip de zanmi sa yo ye? Se moun ke w pataje menm ideyoloji avè yo, menm relijyon. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, sèl pwen komen ke nou genyen, se sa w pataje ansanm avè yo. Relijyon oubyen menm ideyoloji. Se tip de zanmi sa ou konnen anpil fwa ki jalou de nou, ki, jan m te ka di sa, ki jis, tankou pa atann ou ke ou pral pale zanmi sa, di yo ba w pwomosyon nan travay la, li pral kontan pou ou. Non. Pa atann ou ke ou pral di zanmi sa ke ou malad, ki pral sezi pou ou, ap di ou, ah, vini mennen w lopital, oubyen prete w kò pou w al lopital, bagay konsa. Non. Pa atann ou de sa. Ditou. Paske zanmi sa, sèl pwen komen ou gen avè l, se relijyon li ansanm avè w la. Relijyon li ansanm avè w, ke l konnen w nan menm relijyon ansanm avè l, sa ka rive dèfwa zanmi sa gon apwoche ansanm avè w, li ka prete w kòb oubyen li fè yon bagay, men li jis gen yon bagay dèyè sa, yon bagay ke l ap tann oubyen li gen enterè l kèlke pa. Men se pa moun ki vle, li jis zanmi avè w paske w nan menm kad ansanm avè l. Imedyatman ke li wè w vle ale pi devan pase l, li p ap ret zanmi w. Swa l touye w oubyen swa l rale zanmi sou w. E menm tip de moun sa yo ki konn di w ke w ap fè enteresant paske kounye a ou nan tèl bagay, ou nan tèl nivo, yo chanje w travay oubyen ou nan tèl sesi, w ap fè stil sou li, bagay sa yo, e tip de zanmi sa yo. Paske nan tèt li ou te dwe nan menm lyen ansanm avè l. Si l fè 10, ou fè 10 tou. Imedyatman li wè li fè 10 ou fè 20, ou mèt kwè m pa gen zanmi ankò. Se swa l rayi w pou lavi, oubyen li ekate l de ou. Sa vle di gen yon èn la. Donk pou èn nan pa toufe l, li prefere li ekate l de ou. Twazyèm zanmi an ki se lò a, ki se konfidan. Waw, m santi m ta tag kèk moun nan bagay sa. Donk, si se konfidan, se moun, dèfwa, se moun, kòmsi lè w ap kriye, li kriye avè w. Lè kè w kontan, li kontan ansanm avè w. Se tèt fè mal li, ou se tèt fè mal li, menm jan li se tèt fè mal ou. Se yon moun kòmsi, lè w di l gen yon bagay ki ap pase w la, k ap di w, a, ann al lapriyè, oubyen k ap di w sa w ap fè, w ap soti, oubyen èske w ap voye wè. Se yonn ladan se de l ye, swa youn ou lòt. Donk, se yon moun kòmsi lè w gen yon pwoblèm, yo di l la swa w fè yon aksidan oubyen yo di l la ou malad, fò l gentan soti, met kòb nan pòch li, l ap mande w, èske w gen kòb, kisa w ap fè, kòman w ap repati. Se moun lè w di l konsa, swa mari w ap bay pwoblèm, yo di l mari w gen fanm, se pa moun k ap, a m te wè sa pou li. Li gen fanm vre, donk e pa moun konsa k ap touye tèt ou a bagay, k ap di w konsa, a ret fokis. Donk, swiv, pale ansanm avè l. Moun k ap mete w nan bon chemen an, ki p ap kouri dèyè w pou al fè w fè tenten, k ap fè w fè betiz. Tou sa. Kounye a, apre videyo sa, m si ke w ap wè ke ki tip de moun ke w ka zanmi. E moun ki nan vi w w ap rele kòkòt, kwèdèk sesi sela ba kòkòt oubyen boul a fè m on bagay konsa. Jan nou konn ap di an, w a wè èske moun sa merite tout non w ap ba li an oubyen tout jan w ye ansanm avè l èske l merite sa. Si w gen yon zanmi, lè w di l ou gen yon bon bagay ki rive w, swa w genyen nan bòlèt oubyen w gen yon kòb kwèdèk, ou pran pwomosyon nan travay la, ou wè kè l te kontan, ou wè l frèt ansanm avè w, rale kò w sou moun sa a. Li poko touye w men l ap touye w yon jou kanmenm. L ap fè yon bagay kanmenm. Swa moun nan lè w ap di l mennaj ou te fè sesi, mennaj ou te fè sela, ou wè l toujou gen yon bagay negatif l ap di w konsa, ou kwè nan nèg sa a, nèg sa a lè w wè nèg la ap twonpe w, ou fè twòp sesi pou li, kwèdèk. Retire kò w sou moun sa a, ou gentan wè se pa zanmi w li ye vre, li pa vle byen pou ou, l ap bat pou li detwi w, si l pa ka detwi w fizikman, l ap bat pou l fè l enteryèman. Donk, yon bagay konsa l ap bat pou l fè l moralman. Donk, eseye donk konnen ki tip de moun pou pran kòm zanmi w, kòm kòkòday ou pou w ap rele konfidan, zanmi sekrè m, pou w ap rakonte tout koze w. No! No! Dayè yo di sa, sa ki nan kè a yanm, se kouto ki konnen nan. Ou pa konn moun nan. Donk, eseye tande ti videyo sa avèk swen. Pa bliye pataje l, kite yon ti kòmantè pou mwen. Enjoy ti videyo sa. Apre sa, w a di m kisa w panse. Donk, kòm nou t ap remake l, nou te remake l deja, se mwen menm, Labelwil, nou ki te avèk ou nan ti videyo sa. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt ti videyo. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil. Sèl fason ke nou ka ankouraje m se pataje ti videyo yo, pataje ti videyo yo, abòne, kite yon ti kòmantè pou mwen. N ap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Tchao mes nounous.